Martine di m, mwen menm, si Ayiti vle sekirite, fò l konnen. Ekri l. Si Ayiti vle pwoteksyon nasyonal, fò l konnen. Ekri l. Moise Jean Charles, mwen tounen lakay mwen jodi. Mwen tounen lakay mwen apre 11 jou deyò, ke m sot fè yon vwayaj si long. Men pou le moman, mwen tounen nan depatman Nò peyi a, lakay mwen. Tout peyi a se lakay mwen. M te di nou, pèp ayisyen, depi 27 septanm 2023, m te kite Okap Ayisyen. M te kite Milo m antre Okap pou m pran Pòtoprens, aprè pou m vwayaje. Nou tonbe Nikaragwa kote n fè premyè rankont nou. E n te gen difikilte pou n antre Kiba, menm lè nou te gen tikè pou n pase pa Panama, men se kanmarad nou yo, zanmi nou yo nan peyi Nikaragwa, lè vòl Kiba pral kite nou, paske nou te gen wout Kiba tou, ki ba nou yon avyon prive pou n antre Kiba. Aprè sa, nou pase Venezyela. Nou tranzite Tiki, nou pa rete Tiki, e n al bout nan peyi Larisi. Kote te gen yon gwo konferans, yon konferans entènasyonal antre peyi Larisi avèk peyi ki kouvè yo nan Amerik Latin nan. E se te yon onè pou yo te envite Moïse Jean Charles pami 3 lòt lidè politik ki te gen yon envitasyon espesyal. Kanmarad nou Evo Morales, kanmarad nou, sekretè jeneral Pati Kominis peyi Larisi an, avèk Son Ekselans Prezidan Risi an, Vladimir Putin. Se pa yon konferans timoun. Nou sonje Lafrik te gen pwoblèm. Peyi Larisi debake nan Lafrik. Jodi a, pwoblèm Afrik yo kòmanse rezoud. Ban m pran egzanp, yon peyi tankou peyi Nijè, ki prèske bay mwatye nan bidjè peyi Lafrans, epi peyi Nijè pa janm gen kouran. Peyi Nijè, sitwayen leve kanpe. Yo fè yon revolisyon. Nan 3, 4 semèn, tout peyi a gen kouran. Larisi ede yo. Ebyen nou menm, nou fè plizyè rankont, nou rankontre avèk reprezantan peyi Nikaragwa ki te nan peyi Larisi tou. Nou pale sou Ayisyen k ap travèse lakay li anpil. Nou pale avèk reprezantan peyi Brezil. Nou pale avèk reprezantan peyi Venezyela. Nou diskite anpil koze. E moman penmba a, se lè nou menm nou rankontre avèk prezidan Larisi an ki di nou men sa l vle pou lemonn. Li vle yon monn kote n ap vyole dwa moun. Li vle yon monn pou moun yo jwenn manje pou yo manje, pou moun yo jwenn lopital, e pou moun yo jwenn sekirite, pou moun yo jwenn edikasyon, pou moun yo pa trennen e l pa vle lòt peyi pyetine dwa sitwayen gen nan nenpòt ki peyi. Epi l di nou, li menm li prè pou l fè jès sa a, li menm li prè pou l fè travay sa a, pou l kapab pote solidarite bay tout mond lan. Li pale nou de yon mond ki ouvè, yon mond miltipolè, yon mond kote gen yon nouvèl altènativ ekonomik k ap vini. Ebyen m vin anonse Ayisyen yo, m pa konn sa m pral peye pou sa, nou menm pitit Desalin yo, ebyen non nou pami peyi ki vle antre nan BRICS lan, paske se yon altènativ ekonomik. Lemonn te gen plizyè altènativ. Nou pa antre nan yo. Jodi a, nou jenerasyon sa a, n ap antre nan brik sa a. Dezyèmman, nan monn miltipolè lan, ebyen, m antann avèk dirijan yo, Ayiti ap ladan l. E ba yo asirans, pèp ayisyen an gon dimansyon, m di yo, yo mèt konte sou pèp ayisyen an. M pale yo, gouvènman sa ki la a, se yon gouvènman irèsponsab, se yon gouvènman defakto, se yon gouvènman ilejitim, ki pa tande pèp li, se yon gouvènman ki o sèvis loksidan, se yon gouvènman ki la, ki pa tande pèp li, se yon irèsponsab k ap dirije peyi a. Men m di yo, nou menm pèp ayisyen, nou dakò pou n antre nan BRICS lan, nou dakò pou n antre nan monn miltipolè la. Sepandan, Vladimir Putin di m, mwen menm, si Ayiti vle sekirite, fò l konnen, ekri l. Si Ayiti vle pwodiksyon nasyonal, fò l konnen, ekri l. Si Ayiti vle yon lame pwofesyonèl ki gen agwonòm, ki gen enjenyè, ki gen ekonomis, li di fè l konnen. Si Ayiti vle pò, ayewopò, wout, tren, fè l konnen. Si Ayiti vle antre nan pwodiksyon agrikòl, tout fòm pwodiksyon, fè l konnen. Si Ayiti vle yon polis pwofesyonèl, fè l konnen. Si Ayiti vle eksplwate resous natirèl ke l genyen, san yo menm an kontrepati yo pa bezwen ladan l, fè l konnen. E l di li pa konnen. Se Ayiti ki pou di sa l vle. Si Ayiti vle lekòl pwofesyonèl, si Ayiti vle teknoloji, si Ayiti vle inivèsite nan tout peyi an, fè l konnen. E l di pa limite tèt li. E l di opsyon pou Ayiti yo, yo pa limite nan tout domèn. Si Ayiti vle voye etidyan lakay li, fè l konnen. Men se nou menm ki pou mande l sa. Yo pa ka vini konsa. M ba yo garanti. Fò m goumen mwen menm avèk pèp ayisyen an pou demaske iresponsab sa ki la yo, e m di l, kèlkanswa dirijan serye ki pran tèt peyi an, li pa bezwen Moïse Jean Charles dirèkteman. N ap frape pòt li pa rapò sa l di nou. Se sa k fè, BRICS lan, pèp ayisyen, Ayiti ap antre ladan l. Pèp ayisyen, si avèk respè, avèk onè, gouvènman ris lan te resevwa nou, depi nan ayewopò, salon diplomatik, e yo te loje nou toupre Palè Nasyonal, answit, non sèlman loje, apa de konferans lan, nou reyini avèk otorite yo. Se pou la premyè fwa yon Ayisyen deside antre nan palman ris lan. E m koze avèk prezidan palman ris lan. Dezyèmman, gouvènman ris lan, yo fè nou vizite tout palè an pou n wè ki moun yo ye, pou n wè dimansyon peyi sa a. Lè yo fini, yo ban nou bato pou n kotwaye tout peyi an, pou n vizite, pou n gon ide ki sa k Moskou an, ki sa k peyi Larisi an. Apre sa, yo tounen avèk nou nan moman nou fin fè tout aktivite nou nan peyi Larisi e yo tou ban nou 2 ou 3 envitasyon nan gwo aktivite yo gen ankò e m pral voye oubyen pati a pral voye ansyen depite Théodore paske se yon aktivite k ap fèt pou palmantè oubyen ansyen palmantè. Mwen menm m prè pou nou kolabore e fò m di peyi an tout demach nou yo se pa pou n fè vwazen nou mal. Okontrè, se lapè nou bezwen, se devlopman nou bezwen. Nou wè nou pa ka soti, krèm nan pa gra, pa gen moun ki ede nou, ebyen pòt ki ka ede nou n ap frape yo nan moman an. Se pa nou k vle, pèp ayisyen, men se moman an ki mande sa. Answit, nan monn sa a k ap ouvè la a, nou menm nou pa ka inyore l. Pèp ayisyen, fò m di nou tou, m gentan gen 5 reyinyon avèk chinwa yo. Nou nan an pafèt kolaborasyon. Nou deja konnen relasyon nou avèk Venezyela, relasyon nou avèk prezidan Lula, relasyon nou avèk prezidan ki fèk monte nan peyi Kolonbi an, relasyon nou avèk Evo Morales peyi Kolonbi e peyi Kiba se pa pale. Sa vle di, peyi Meksik, m gentan sou 2 reyinyon avèk yo, kòman n ap aranje nou pou yo kanpe avèk Ayiti nan moman sa a. Pèp ayisyen, pandan m pa t la a, m tande nan Konsèy Sekirite an, gen yon desizyon ki pran ki mande pou peyi Kenya vini isit. Pèp ayisyen, ekoute, nou pa egoyis non, men